Ou pa bezwen kraze kò w. M konnen w pa ta renmen al nan prizon. Gen yon bagay ki pi senp nou ka fè. Ou wè prèv sa? E de moun ki konnen. Kiyès sa? Maestro Kerwill avèk ou menm ke m rankontre kounya la. M ofri Maestro Kerwill li, li pase m anba betiz. M chèche jwenn avè w pou m ba w l. Ou wè kat sa? Ou wè otèl ki sou li, e non otèl ki sou li an la? M ap tann ou nan otèl sa. Kòman w ap tann mwen nan otèl la? Sa m pral fè nan otèl la? Men non, si se lajan ou bezwen, m ka ba w lajan, ou ka ban m telefòn nan. Lajan pa enterese m. Milova mouri akoz de mwen. Kounya men Fedna li menm lage tèt li nan cho. Yon bagay gason al tiye Milova akoz de mwen menm. Wouch, m pap ka pot bagay sa sou konsyans mwen non. Fò m al kote l, fò m al kote Fedna. Wi, fò m al kote Fedna pou m pale avè l, pou m bay Fedna tout verite. Pou m di l Strong pa t anbasadè a vre. Kounya gade, gade sa m al fè mezanmi. Wow, wow, wow. En en. Senyè m ap mande w padon paske m gon lòt krim m pral fè ankò. Sa m pa ka pa fè l. Menm si m ap chanje aprè wi, men sa m pa ka pa fè l menm. Fò m fè l paske nèg sa li gen prèv ke se mwen ki tiye Milova. E l sanlè fè polis arete m paske mwen m pa pral nan prizon pou pèsòn. Kilè l ye la? M gen randevou avè l a 6 è. Sa m pa ka pa tiye l Senyè. Nèg sa fò m rache lang li, fò m pete 2 je nan tèt li. Verite pa ladann, dezyèm sezon yon lòt feyton, la vengeance de Milova. Èske Ketty pral bay Fednaelle verite sou Strong? Konpa, èske l te enspektè vre? Tout sa yo se anndan feyton an ou pral dekouvri l. Si w vle sipòte staff la ou kapab kontakte nou nan nimewo sa yo, 48 09 95 47, 48 69 89 38. Fednaelle, èske l pral nan prizon oubyen l ap mouri? Dosye a swiv. Verite pa ladann, yon lòt feyton.